mwa, misye pwòp. Ok, ann fè sa n ap fè la, guys. Ou pa konn wè kòmantè yo y ap di bèl timoun? Ou fyè la, ou konn e vre. Sot anndan nou. Ann ale, vin sot la. Vin sot la. Mwen eksplike m non, m gentan bliye tout bagay non. Wi, wi, m konnen, bon, pa pwoblèm. Vin. Sa vle di sa w gentan pale m t ap pale avè w la m gentan bliye tout. Ou pral moute, ou gen pou moute anlè a, ou pa vle fè kòve, ou pa jwenn mwen, paske ou konnen m pa chita lakay mwen. M ap pale. Paske ou konnen m pa chita lakay mwen. Paske ou menm ou konnen ou aprann kondi pa la, fò w jwenn ansanm avè m, ou bezwen jwenn mwen pou pale ansanm avè m, pou asire ke relasyon an fèt. Kounye a la, ou jwenn, gon chans pou w jwenn a ti mesye sa k ap pase, ou rele yo, kòmanse fè ti pale ansanm avè yo, mande yo si yo pa vre si anlè a, kòm ou konnen yo mache anpil, ou konprann y ap pale avè w. Non, kounye a la, lè ke ou vin wè kòmsi nèg yo sou lòt dyalòg yo vin ye, kounye a la ou di, aha, ben ok, m mèt ale bagay sa. Ou konprann? Aprè ale avè nou bagay sa a sou fen sèn nan, kounye a la, ou gen pou w al rechanje w. Pou w al rechanje w, pou w mete w yon lòt jan, pou w monte anlè a, pou w al dèyè m. Kounye a la, l ap ak avè w. Sa vle di pa w poze avè m? Je ne sais pas. Men w ap mande pou dodo, w ap di Nina dodo. C'est parti. Oh, apa ma telefòn. Si. Eskize m wi. Ou pa gen telefòn nan men w, ou pa ka gen telefòn nan men w. Pa bliye w gon gran sè w la wi. Se pa anyen li ye non, m jis raple w gon sè w. Ou mèt pran sou nèg yo. Lè yo di aksyon, aksyon an tou pou ou. Che. Sa vle di Dodo pa filme ankò? M filme Shana. Non e pase n ap pase nou menm l ap sòti wi. W ap panse kòmsi sòti w ap sòti nan lari. Pa bliye e sòti t ap sòti nan. Wè tèt lan bay wi. Pa bliye sòti t ap sòti nan lari a, lè w fin pale a nèg yo, yo fè la ou menm w ap fè la. Aksyon! Bonswa. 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 Kòman nou ye? Nou anfòm, nou anfòm. E pa, non, ou konnen e dat kòmsi e. E kon e pa premye fwa w ap pran, nou abitid. Lapli pa tonbe, lapli pa tonbe. Dèske lapli pa tonbe nou oblije pye nou blanch konsa? Pa gen dlo, pa gen dlo. E pa dlo k pou mouye tè a pou pa gen pousyè? An palan de sa, nou pa wè dodo mwen? Dodo. Bon, nou gen bagay ki pi enpòtan. Jan n ap byen pale avè w la, epi ou gentan kouri mande. Paske pandan m bezwen m te gen pou m moute kote l la, la m pa vle ale. Poukisa w pa kite nou eksprime nou pito? M ap pale, m bezwen pou m konnen si Dodo la, kounya nou menm n ap pale yon lòt afè. Sa pou fè? Ou konnen nou, sa pou fè? Oh, sa se pèsonèl a mwen menm, nou pa gen dwa konnen sa pou m fè Dodo. Alo? Ebyen nou p ap ka di w, ebyen kite n fin pale afè pa nou an. Kounya, ban m yon ti lè. Bay fim ap yon ti lè. Ou mèt ba l gade mwen. Poukisa nou oblije fèmen telefòn mwen an? Eh, men pa lè l ap gade. M mande nou enfòmasyon, m di m si Dodo anlè a pou m pa moute anlè a. Wè l pa, wè si ou pa menm ba n lè a. Depi w bezwen Dodo, ou pa gentan konnen e anlè nan bouk la ou konn monte poze. Ou pa konnen depi w jwenn avè l w ap jwenn Dodo. Ok, kounye a ann kite sijè sa, kounye a pou n pale bagay ke m te gen pou m di w. Kisa n gen pou m di? Depi byen lontan, depi byen lontan, kounye a m te pi piti ke sa, kounye a la m santi m on ti jan majè, kounye a m ka, santiman m, e mwen bagay.